Gon plan, yo te met leve la ou Si vin met nan peyi da iti, yo te met leve Depi se materyel, wan anjou Pase yo sete helikopter chacha Jodia nou gecha, ok, page problem Chacha anko, Kenya, Kenya Bo Kenya pa kapab Tout sa ka pase Jounen jodia Fok ou kompran Se apre Asasina yon prezida Ariel Henry Fè anviwou an 3 an. Nan 3 an l fè a, mè chè an kompatriot, kompran bie. Toujou gè kèsyon eleksyon tap pale. Kèsyon sekurite, kèsyon referandom. Mraplem lè jovenel Moïse fin mouri, kèk semen apre. Ariel Henry, nan youn nan televizyon nan peyi d'Aiti, da te deklari. Non, nou pa bez ou fos etranje pou rezoud poublem ki ge la. Puiske, avan asasina prezident, te ge diverse disposisyon ki te deja pran. Te ge materyel ki achete kap vini e non selman sa tou ge yon plan. Ebyen, akwa bon pou nan le cheshe soldat etranje? Sete chak 1e janvye nan diskou Ariel Henry, apre ke l fin depoze jeb vle nan Mupana, mèdam matmoazèl e zè mèsyè, li te toujou di, anè sa, se pral anè referandom, eleksyon metè sekurite pou nou remèt pouvoar. E nan tout budget ki pase, yo toujou gon kant si te la ajan, yo te metè disponib pou kesyon eleksyon. Mè environ toazan, mèdam matmoazèl e zè mèsyè, Mem ka epi, pa jom kapap vin komple. Soti nan dosye sa, nou pral tombe non lot dosye ki ekstrememan importan, se kesyon fos etranje. Lentan de dosye fos etranje, diversi toan nan peyi da iti leve voyo pou di, nou, nou pa ka aksepton bagay kon sa. Pou sa, ministan fè nou pase. Mwen chè, fon ta san wot san sentiman nan denye divan pou nan lè chèche fòs etranjè, vin lage nan peyi sa ankon. Plis pase di mil moun mouri nan kolera, e jysk aprezen, Nasyons Uni pa jam dedomaje fòm isilay. Ki te pri apre kòtik, fòse sè bien emè, mè moun jounen jòdia ki fè parti de konsey presidansyèl. yo te tire pie. Oui! Yo te tire pie pou di, non, kesyon pou fos etrengere toune nan peyi da iti, yo pa nan bagay kon sa. E pi, raple ou, pou yo te fe pati de sepete, lomonte sou zoom kari kom nan, pou o nye sa ouge pou fe, se siye, di wim dako, pou On fos mil ti nasyonal, va sa wote di nou? Debake nan peyi da iti pou vin rezout problem ensekirite. Ki kote ki ba? Fos kenya a debake. Ok. Fos kenya a fin debake jounen jodi ak pou kwen mèm komple son lot dosye kat pale. E dosye sa a fraze se biene me, se pou chanje fos la. an fos onizyen oubyen jan de kapap dil an misyon pou la pe. Pwa dana pa, pa le de fos la, solda ba ame yo kapap wotounen la kayo. Pwa dana pa ame gen 500 moun oubyen 600 solda ak polisye, kita dwi fe parti don goup kom si nan 2500 gen ki anvi wotounen la kayo pou ki rezon? Pwa rezon ensekurite. Donk fos nan poko fos. Donk ou mwen fok fos la ta an fos e pou ta prezis an sou teritwa tout bon ap opere le san de ka pale de an fos e le san de ka pale de an on fos onusyen. Men fwande zi tou ke yon rezon ki fe ke yon mwen de fos onusyen se pwase ke les Etats-Unis le Kenya de lot peyi ki angaje yon an kad fos sa se pwase ke yo menm pa vle fè financeman pou kontyou. Alors ke se son fòs onizyen, le sa pi fò pe ki fè pati de nasyon jeni ki sensib a kesyon Haitia, ya pou oblije fwe men an valize la epi ou dekese l'ajan. Le Etat jeni vle fòs la. Nou vle fòs la tou. Bon, lèm zin nou an, mwen men personelman mba se fos la pimpotant pou a yi zi. Pwoske sin te ka rezoud problem nan, nou tap rezoud li deja. Si la pou liste an mezyo, si l de gen volote ak kapasite pou rezoud li, tap gen tan rezoud li deja. Ki donk, sa vin fem kwe ke nou bezwen fos la, e et les Etats-Unis semble pi bezwen l pasen. Men sa krive se ke li pa pare pou l bayi, Ni 400, ni 600 milyon dola sou ane. Kongre Amerike anpoko pare pou sa. E, jan kongre apral reconfigure la, kote nda pli informasyon se ben sa, Republiken pran e pratikman kongre pou yon net, yo majorite anan Sena, yo majorite nan chanm de reprezentan. Donc, pagan yon di, yon pou alè nan sansa. Sa vle di ki sa, sa vle di ki les Etats-Unis pou kont li, goun risk pou l pa asume fos la, mèm pa nan yon anè. Dok, sil pa tou, devinyon fos de mèntien de la pe, yon fos onizyen. Sa vle di, fos tangen do a ete konsa la, epi n pa rekote l pase. Mèm jowè solda ba amè, yon yakma de wotounè, ya, konsa prezident ken mi an li, mèm pa bli, ki ni a la, epou e, e, e la jan la. Début n'ex a ou pas touché, ou pas travailler non. Et si ou pas travailler pour nous moi. Peut-être que c'est touché ou pas touché. N'ex a au début pas tra... Debyu, ou pas touché ou pas travailler. Qui donc oui. et force là an, pour qu'on force parce que force là pour qu'on ait financement tout bon, financement réel. Donc Moun kapman de pou foslan devinyon fosli de, fos de, de medsyen de la pe, do kon fosli nizyen, se poske ou beze garanti yon financeman poli. Men foslan bo garanti fou ko, mba se ayisyen bezyen foslan. Mba Bez, se ayisyen bezyen lwi. Mba se sinap mize sou la polis, nap ton 2033, pou problem za rezoun. Jam mwen la polisye la, jam mwen e pakagon bon koordinasyon ant la polis e le militer. pou ki menen operasyon pou anpeche ke bandi pran plus zon, jen mwen baye la genjou mal pou l fèt la, mwen se sin la ge desten nou nanmen la polis, nou riske tanan pil tan, nou riske perdi plus, e zon plus espas, bandi riske kontrole pi for peyi ya la. Si, si se sou kont la polis, ke nou mize la. Do mwen mwen sa m prase, e, men, mwen sop da kwa avèm si m di ke, tout baye la son kèsyon de volonté e de politik tou, Tout baka la son kesyon de ki es kap dirije, eh, ki sa ki priorite li, ki salve le fen an moman, eske le rende ni kote ke jodi ya, sa ki pi e portan se kreye kondisyon pou eleksyon fet. E nan kreye kondisyon, kondisyon ki esensyen la se retabli sekurite an nan peyi ya. Ki dok, si gon but je kap fet, si gon negosya son politik kap fet, se nan sens sa solman pou lta ale, nan sens sa solman pou lta ale, ba wèl ta dwe ale nan ken lot sens an kon foko. Bon, le koze son bokou, Marcus. E m konpren apos choua, men, m kon ti bagay m ap di. M rapple Marcus, se pa di m ba di fos la pa bon, m ba di pa bon. Men, goun profep kreol ki di, de pou pase maladi, Ou kon remèd. Mm -hmm. Soutè goun vant fè mal lakab, sakajou makis. Epi, ou vi redè lakayou, ou jenon ti fèy, kirele, yor ba li plizye nou, men lakay pami yorele, e si makontra, pakoun sou kon ti fèy, ou ka ba bakon, ou levan bou avè si non bakwen. Non bakon, <laughs> Non, non fè si nou fèl si tan nou an bou ven su, men mba vreman. Mba vreman konen, kon, m kompre. Si fèl sa rele si ma kontra, genè vant fè mal ou genè e Marcus. Mm -hmm. Ou bou il, e non selman sa tou, ou senti fè il la. Vant fè mal la passe. Mm -hmm. Nepot moun ou kwaze sou woutou, ki genè vant fè mal. Ou bral di, ou bral di, Ou ka fe tel tewi an atanda pou moun nan rive l'hopital. Nou pa di pou nan pale l'hopital, pase geni vant fe mal ou geni, tout vant fe mal pa men vant fe mal. Sa ka pa brive son bagay ou manje k deranjon, sa ka pa brive son organ ki pap mache bien, sa ka pa brive e, e, e son manj ou manje pi vin fon poch nan vant, ou geni pli se bagay ki ka la koz ou geni vant fe mal. Mm -hmm. Men go lot povep kreyol ki di tou, Maladi redoublet, se met li l'douye. Se pou eksplike gena, gena bagay ou te fe, ou te pon virus nan la vi ou, de pou retounen la dan lankan, ou pa batay pou pa rekwaz ansanm avek, menm virus sa, la pete fiel ou pi devan. Po ki sa m di sa? Avan, nan peryode 1994, Mwen toujou dil man bot kou fèt. Mwen mm. 2004, mwen te komanse ge ti kone se se pase mwen te nan na 6 pral nan 7 lani. Mm -hmm. Le ministar debake nan peyi d'Aiti. Mm -hmm. Ministar fèt rezon nan peyi d'Aiti. Li se pase 9 milyard de dola bou le Markus. Mm -hmm. 9 milyard de dola. Yo te vini pou fè ki sa? Mete la pe ak sekurite. Fe Haiti tounen yon etat de dora, mwen men ti bati sa nep mwen men nan la vim. La justis bay la polis nasyonal formasyon. Poul kapap vin konsa. A brem? E ba ne poti la polis. <laughs> Tchouan. La polis ge kapasite, la polis ge bagay nan mel, kelke swa model ban dikta kreye ya. la polis ap ka kembel li deplimel. Ok. Nan, leke le fos si la te genye apèpè 12 an an peyi da iti, nou tap suiv yon reportaj, se te yon nan moun ki te debake vini nan peyi da iti pou bayi formasyon ak la polis. I te soti os Etasuni. Mm -hmm. La pe eksplike nan la pres, li sezi paske l te vini an Haiti pou l bay la polis. Formasyon. Anjou nan la vil, anjou mm -hmm. nan la vil, li pat chita nan sal kote l ge polisye devan l ap forme. L el te resi pre yon foto, la polis sepada ke l te soti epi l yon bakop ap vire li fe foto wa. Lè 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 moun ki nan tèt li ya pou l'informel men. Mpa jèm ge aksè rentre nou sal ba informasyon et sètera. Li di men, sè sa misyon an wè. Oui. Sa sè yon. Tè gen kolera nan peyi da iti. Rapplo mm -hmm. ki kantite ravaj kolera fè nan depatman la tibonit sè yotou. Plis pase, di mil haisyen tonbe. Di mil haisyen tonbe, ok. Bon. Jovenel Moïse Vini, Nouré Lamwey, Ministat Bè, Ministat Volokha Brite, Ministat Violè, goun pakèp ti moun kiret nan peyi da iti san papa. Jounen jodi akina gangi se toujou Ministat, pitit Ministat yoè. E, mm -hmm. e nou selman sa tou, goun pakèp jen gason, rap lò dosye sa ki te fè gwo skandal nan la republik, yo te Violè. Bon, nou tout konstate, Ministat te fè plis mal ke bien. Paske, precipal misyon an, se te mette sekurite, oui, ou te gon lape, ou te fonksyone, nou pa kabay manti sou sa. Me kote formasyon, la polis te resevoa. Mba we ki salve, mba we ki kote l'pase. Pase jounen joudian, pataka, tombe nou kafou kon sa, pou kogen problem. Nan pa vw se toujou makus, avan fosken ya te debake nan peyi da iti. Nan tout radio, televizyon, ta kousou rezo sosyal yo, te gonsel dosye kap pale. La polis pa kapab, la polis pa kapab, non, se pa pou Nasyon Zuni, ni vi, ni non, paske nou konen a isye ge mouve souveni de ministay, yo te manje kabrit yo, ba, yo kolera, yo le pit sit yo, etc. Yo pa dako. E men moun joun e jodi a ki an da konsey prezidansyel pat dako. Non ansam avek fons etranje. E Et biye, ekip a riyel anri ki sa ote di nou. Non se pon fons etranje, men se pito yon ekip polisye kap debake, vini pou met ansam avek la polis pa nou an suport. E suporte yon ap suporte, la polis ap devan, yon ap deye, kom etan donen manke efektif, pou nou kapap mene operasyon, pou nou ge kontrol peyi ya. Pa ke problem? Kenya komanse debake. Jounen jodi ya, nou konsyen ke, genyen selman 400 polisye Kenya ki nan peyi da iti, san konte lot peyi ki voye, 2-3 gren, 6 gren, 1 gren, 2 gren, vase se ramase na pramase w konen. <laughs> Sak patou yo la vangreso, napran, pa gen problem. Yo vini. Jodi ya la, gon lot diskou. Se chanje pou nou chanjel, pou nou voyel, an fos onizyen. Pa ken problem. Me makus, map klay ansama avoga som, sityasyon an komplike. Le wap gade, maman kap kouri ansama vek ti bebe blanche. Map gade det si moun, si ouman se mara sayoye. Sa ten an seri nuit, yo ap domi. Ma gaya la difisil. Le wap gade an seri de personaj ki fe tout vi yo ap travay. Van an bala vil. Mwen men mwen mw mge proche mwen tap van an bala vil. Sityasyon an komplike. Kayap boule. Bagay ap krasen tout kote. Moun ap kouri. Si moun nkou gran moun. Kayap boule. Bal ap pase moun ap mouri nan mouve kondisyon. Sityasyon an difisil. Men ap kre ansan ma vou. Fok nou kon nkote n brale. Mwen gen problem. Ok fos. Sityasyon an komplike. Men se ki sa nou men mnen ap fe. Paske nou mande kenya kenya vini Jounen jwa diya nap mando lot Me ki plan nou genye Ok Tale ya ou so di mke Nou pa ka lage la vi nou name la, la polis nasyonal Se yo klar Nanme ki yes nap lage la mm. pou... so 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 vi nou Fosetan jè yon batay pou Mou kompren so diya Mou kompren so diya Me fosetan jè nap batay pou njwen nan Li pou kon vini nou Li ka pran 1 an Li ka pran 2 an San ap bon. fè, paske bon. map klen ansan ma vò, laka ipam kon nge grangou. Mem jantou laka ipò, gede, gede jou bagay lakon difisil. Me, makus, se pa sa vwa zin nan pral pote ba ouwa pou met espwa ou sou li. Me se gren sel ou gen laka ouwa pou di, ki sa mbral fè, eske map chèche detwa gren sitron. pou m mette grensel salade, pou m mette l anba langti moun yo pou yo kembe. Se ki plan nou menm nou ge, paske tout an tan nou pa gon plan. Yo te mette leve la ou i sivin mette nan peyi da iti. Yo te mette leve depi se materyel, wan anjou pase yo sete helikopter chacha, jo di an nou ge chacha. Ok, pa ge problem chacha anko, kenya, kenya, bo, kenya pa kapab. Men okay. wap da kwa avem, an ti motion, mm -hmm. wap da kwa avem, mm -hmm. nan wansans wajwen mwen, e... Force là nécessaire, mais ce n'est pas force là qui va faire tout le travail là. Marcus, tu a toujours dit nous ça, oui. Mais son effort, nous ne pouvons jamais en faire avec tête. sûr, et je ma prends ma pren deux moments. Alors, d'abord, on parle de la police là. Nous sommes tous d'accord que c'est la police là qu qui est opérationnelle, je mm -hmm. Et l'armée que nous, nous souhaitons gagner, il faut l'armée qui est campée et normale, il effectif, il faut qu'on matériel. Bon, l'armée bo tout bon parce qu'on l'armée tout bon, il divise en plusieurs parties. Il y a l'armée de terre, il y a l'armée de l'air. Donc, il y a l'armée, marine, donc sous l'armée, à terre et puis en l'air. Nous beaucoup d'effectifs, effectif, nous beaucoup gagne structure pour ça. Donc, nous beaucoup d'armées. l'armée. Et c'est la police là Et c'est la police à qui supposée assurer sécurité et pays. À. Mais Anpil fwa mtade nou mè mò kwa ap di ke la polis la nou pa fèl konfians. Son la polis ki koronpü. Se yon la polis ou pa kamize sou li. Mwen anpil nan nou, se yon tel diskou kwen kèmbe. Dal opinyon, sou rezo yo, moun yo dakwa sa. Mèm si gomba e ke mwè preske tout moun dakwa sa e ke, yo dakwa ke majorite ou mwen, nan fason ke yo wèl lwi, majorite polise koronpü. Dayan tou jwa akman de vet sing nan la polis lan pou yo Retirer les mauvaises graines, quitter les bonnes Et nous, souvent, il inquiétude ça. Si nous faisons la police, là. si nous 4000 policiers, nous ne même pas à 1000. Donc, ça veut dire a un gros problème dans la police. <laughs> et c'est <laughs> un problème pour nous résoudre. Et le problème, ça pour nous résoudre. Ce n'est pas un problème seulement de qui est la police est. sont un problème de gens qui peuvent diriger ou comprendre la force de l'audio même. jan yo komp kompren el e nesesite pou genyon fos de lot ki independant la polis la a komanse sou bon, la polis kon gen Jodia la we oui. li kon istwa, la polis la a komanse an 1995 Aristide, Aristide li Aristide paret ni pratikman demobilize l'arme, on baye ke nou regret jusqu'a Jodia ke nou subi jusqu'a Jodia poske an pil nan diri jan yo yo toujou pense ke problem nan se institisyon an E aloske problem nan, se problem moun ki la dan yo. Kagen kak gren moun kap fe de zot nan institisyon, men sa wavle di ke fokou krasen institisyon. Se on apwache ki an pil nan moun kap dirijen Haiti yo genyen. E par exemple, preval si si li men li batou a lez apalman, le santi folta krasen. La resi li men li batou a lez avek fos de lot, folta krasen. Donk nou toujou sou krasen institisyon. Aloske ba lakounman don reform an profondeur, jist fe reform la dan, mette de lot moun, epi, pou institisyon kontinye fè travè li, par ekzap l'armè, l'armè te soupose la toujou pou l'kontinye fè travè li, pou l'an kesyon defans nasyonal, pou l'an kesyon sekurite e nasyonal, e sa te ka pase pa chanje on seri de goutet, chanje on seri de moun, on reform an profondeur, sa ko pa oblije krasil. Donc pou kesyon la polis la, gen dè mouman la polis an pi stab, nan tout istwa la polis la. La polis an pi stab li pi sèn, Et tout moun kap suivi stwa la polis lan, 95 et 2024, sa fè 29 an. Nan 29 an la polis lan, gen dè mouman, li pistam. Se, tout la dè mouman sa yo, bon moun nou wal genvo, le avèm net, pwase wal di e moun breval mwen net, se sou breval. 96, avek Denize, e pwi, 2005, avèk Mario Andrisol. Sou denize, pat de gen an pil polise, tokou jan gen polise jodi ya, e msonjou an mouman, ou te preske achte figi moun pou kou pote alantren la polise. Ou pat gen kouri sa, pil jen ga so ap kouri pou al polise, pat gen an vi al polise kon sa. Men ek yo te e denize ya, se pa moun ek kom si mna djou, ki te fè tout vilap fè la polise, ki te telman emè la polise ke sa, son sivil yo pren ou fè dirije la polise lan. E pi, se yon nan moun ki pi bien dirije la polis lan paske lte asurel ke goun polis ki operasyonel e goun polis ke populasyon an te ka fè konfians. E nan mouman sa, sou preval, pounia versyon avèk Denizé, populasyon an te fè la polis konfians an pil, gen an pil moun ki ekri sou sa e an pil nan nou kapabè e konsultè, petètman ba nou re-referans, pou nou sonje, pou nou li sou sa. Nan mouman preval, pounia versyon, son polis ki te maryak populasyon. Et fréquent pour un bandit africain à l'époque, pour, comme c'est si nous, un assaut sous policier, sous commissariat, la police s'attaque un jour. À l'époque. Et c'est à l'époque, et sous Denise, nous avons guy Philippe qui entraîne la police. Là. Et c'est une amende qui permet que Guy Philippe émerge. N'importe qui, si pas Philippe, veut le histoire de Et tout ancien DG la police, on reconnaître ça. Il n'y a plus DG la police qui passait. Pourtant, de même policier au début, c'était Pierre Denizé. Dezyam moun, se sou Mario Andresol. Men pou Mario Andresol te bayi rezultat, menm si Mario Andresol se ne ki pi eksper, menm si elik si pi for nan la polis la, li pat kafer se menis ta. Tout interes se Mario Andresol ap fe, evidamon m konen Mario Andresol se so ne ki stratej, bon stratej, se so ne ki kwenen la polis, se so ne ki devlen la polis bien kampe, se so ne ki devlen la polis operasyonel, Men tout chel be la Mariande sol ap fe chel be ya, li pa kapare konet apor Minusta nan mouman nou. E mwen mpa kwe ki Mariande sol te ka Mariande sol sa ki an pil nan ou reme jodi ya, san la Minusta. Mpa kwel. E mwen mwen mwen, personelman, mwen te kwe si Minusta te la jovenel padat moun. Personelman. Si goun lot fòs la, jo venel pa mouni. E pi fò politisyen a yi se kon sa. E se pi a yi sa ou rejwen e jwen. Ke pa goun lot fòs ki pi fò ke bandin nyen la yo, pou yo ka sevi a bandin nyen la yo, pyo fe, pyo pou yo destabilize peyi ya. Ou ka repreche minist sa sovli. Mwen men personelman, si gen fòs etranjen nan peyi, men m realise tout. konsey de de zon, ki pat ap jom ka fet, si te gen yon lot fos etranjè la, tout bon vwe, ki pi fò pas yon bandi yon. Pas yo, sa ba elay, ki sa kwe bandi a fwe frekans, se baske l pa jounan fos ki pi fò, an fase li. Tout fwe kon moun a fwe, baske goun moun an fase ou, ou pa jounan moun an fase ou ki pi fò. Tout fò an ek kap an boz fol. Kou jounan ek ki pi fò pas ou ou, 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 ou plie ke ou, ou fèmè zè lou. Mèm ba nou garanti. Ss, Ke se swa an sosyete milite privi? De mersyoner. Ki bien antrene, ki fo. Ke se swa an goup men ame Ameriken ki ta vi nan? O, we, we, we ban, we, ou kap chèche bandi ki ta koute? Mda eme an avyon milite, wote de ou di ou avyon pak avyo aje sou Haiti? Mda eme an avyon milite Ameriken debake la? Pou mwen sigon koute balo kap tire? Mda eme wè sa mwen men? Mda eme wè nek ki bandi tout bon vre? Pour qu'un avion militaire américain qui débarque là, pour, pour moi, si c'est un coup de balle capturé sur l'avion ça. Bon, à la fin, c'est que... mm -hmm. parce que, n'est-ce connaît, c'est fait qui frappe faire, c'est fait qui bat faire. Ce qui est plus solide là, qui c'est moins solide C'est qu'on c'est pour répondre par la force. C'est un une plus grosse force qui pour neutraliser un plus petite force. Et qu'on s'allier, dans le pays Salvador, qui ça fait que Bukele fait gros travail ça c'est parce que Boukele a une force qui a plus de 30 000 soldats, qui a plus de environ 10 000 policiers, et qui a mobilisé 3 000 soldats, 2 000 policiers, qui a fait 5 000 agents pour en un cercle une zone pour traquer les bandits. Est-ce qu'on a fait ça? Non, nous ne pas fait faire. Et si nous ne pouvons pas faire. Qui ça nous doit faire? Qui ça nous doit faire? Et on a fait une force pour nous donner un support? Peut nous mentir. Donc ça nous dit nous. Que, un. nou pa desi de mette yon fos de lod ki kapab operasyonel, e mèm toujou di sa, sa ke malouzman, dè moun ki joun posibite pi yo te mette fos de lod nan pe ya ou pa fel, se Aristide ki pa jom fel poske l te bezwen an kenbe pou voal avèk chimè, dèzyèmman, se Matéli ki pa fel poske l te bezwen fè bandi legal. Imagin ou Matéli avèk Aristide, sinèk sa ou di ap fon la polis tout bon, Bon, Aïssi Patna a fait l'armée. Bon, même si Patna a fait l'armée, il a toujours fait une police militaire à la Costa Rica. Mais il n'a pas fait. Il pas fait parce que, selon lui-même, s'il a entré dans la logique force de l'autre qui a fait travailler tout bon, il qui a dirigé la vie, j'en ai souhaité là. Parce que tout le monde qui joue dit contre Divalier, mais tout envie au produit Divalier, tout temps est président à vie vie, il lui même.

Bo son se yon nan, ba jem wè sa nan wè men. On direktor general la polis gen brasele wè wè nan men. On direktor general la polis gen brasele wè wè pi achete ka nan men. Ba jem wè, bo ba sa mba jem dekoun wè la avan wè men. Mi se kreaze la polis nan pou l'fè pi achete ka plezi. Donk, bon. ki sa an a yi, ki sa an a yi se mpral di mla. Toujou mm -hmm. aptan ke se le blan pa la nou fè kont de zon antre nou. Se le bagon gwo fos la nou fe kont de zon an tou nou, e men, e men bandi an kont sa tou. Le pou la mi a te mo, demobilize. Ki sa, menm son jepa man ap di mwen kon sa ke, le milite ou, yap di milite ou, ki sa ap fese a isi dvini an vek la med, ameriken, yo di, si blan vini nap manje ou. An kateven katoaz. Se sa mte, m ap pren, si blan vini nap manje ou. Blan ni kateri la fouk ou, yap cheshe neg yo bajwen. Yap cheshe solda yo bajwen. Yap cheshe frap yo bajwen. Tout neg al kashi. Mwen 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 jodi ala ki, on avyon milite Ameriken debake nan airport la, pou mwen ma si gwo mwen di kap ti yon katouche, mwen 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 klorat. Mwen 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 sa mwen mwen. Bon, ala fe makis, e sa mwen kopren la. Kesyon ki rele depan den sila, nou met pliye papye sa, nou mette loun kote we. Nou pa ba veze balede lankon. Paske, bon, bon map klayan sa mwen avon. Avyon an vini, se pou kou li probleman. Tou ye bandia, se pou kou jom li. yo bay problem. Men, bon hipokrizi la kay nou pa abon. Sa pa abon men. E mbo se, se hipokrizi sa, ki mene nou la. Paske, pata gen problem pou avyon milite Ameriken debake, pou vin, mette l'od nan dezod nan peyi da iti. Men gou bagay m toujou di, peyi pa mette sekirite nan lot peyi. Kelke swa jan sa e, se ou pou deme lou mette sekirite la kayo. M toujou kwen nan sa, e menm si son desisyon ki difisil, e souvan se sa ki difisil la ki bayri zil da. Koman te ka kompren nan jou pase yo? Ou ambasade, Amerike, lakay. Depi le la polis kreye, se yo menm ka bay la polis formasyon. Mm -hmm. Se yo menm anko kapachete materyel tan zan tan wap gade ambasade nan baz la, menm anm toujwa pose tete mwen kesyon, se kwa l'istwa? Ambasade, virre toune nan baz la polis. Sa sa vle di. Sa sa a ye. Mpa konen. E pi, se yo menm Mem ambasade sa, nan bol fige nou tout. I di nou pou sekiritel, pou sekiritel employe, pou sekiritel ambasade la, yo komunike ansan avèk le gang. Jounè jò -jou di asè, mem les Etats-Unis sa, kap fè de mâch pou chanje fòs. Tak gen problem nap chanje fòs. Me, fò nou pa bay tèt nou manti. E se menm pe pa isyen sa, menm dirijan yo, jounen jodi ya, maki sou kon toujou tan de pati sa. Kapman de pou yo chanjel, yo chanjel, vin avek kon, lot mbage problem. Me nou pa ka abdi yon bagay jodi ya, epi deme nou bon mon lot bagay. Sa se, sa se mentalite moun ki san karakter. Ki kote zam yo soti pou rentre nan peyi da iti pou vin teorize pe pa isyen ya. Sa, touj, sa kon toujou tan de yo abdi yo. Os Etats-Unis yo soti, spesyalman nan Florida san avek Texas. Se la yo soti pou debake nan peyi da Haiti vintouye. Mem les Etats-Unis sa, kap deke se la jan, kap fe demache pou chanje fos, pou vire lison lot fom, pou vintouye mouve Aisyon pou bon Aisyon kap ap viv. Se nan menm peyi sa, gwo zam kap touye bon aisyen yo, zam sa ok nan, nan menm mouve aisyen yo, se la kaili yo soti, anko? Menm yo menm anko kap depanse kop, foun foun chwa. Ma ki snap kle, foun foun chwa. Foun foun chwa, de chwa de nan de la de vi de nou. Paske man kle ansam avon, an menm ton pa ka maladi de pou menm. Foun foun chwa, gasom. Pa gen problem pou fos debake, ke men, militey, Milite nan, nan soti 2004 pou rive 2013. Pou rive 2017, 13 an. Yo ten an peyi da iti. Men se ki plan nou men nou te gen, paske nou jos la gen yo. Se pa paske situasyon an difisil pou mwen Makus, ta dem bien. Simson fi, Marim Tamouri, li ki te mak de pitit fi. Ti moun yo komanse nan 10, 15, 20 an prale ou bien yo nan lage 12 an. Gen ti moun ki bien vini, ki bien devlope. Mm. M kap ap diket, je situasyon an ye pou mwen m jen fom, on ek ka toujou remem, oui, wi, li remem, okey, nou ansam. Se pa paske lap supportem nou, pou m livre de pitit fim yo bali. I ba fe sens. Se pa paske moun sa ap fem dou soubyen, li potem an jen an kay la, pou m aksepte lap viole pitit mwen. M seman man yo, m ge responsabilite pou m poteje yo. Les Etats-Unis apede m pa ge problem. Se la kari nou dizam nap soti, fa nou foun chwa. Mm. Se les Etats-Unis kap fè de mach pou chanje fos la. Me kote responsabilite pa nou, pa ge problem pou prene pot ekip etranje pou debake. E menm sou ta peye, yo sosyete prive, ou vi non nan sema vek 500 mersenè nan peyi da Haiti, Marcus. Mm -hmm. Ou vi nan sema vek mersenè, si se pa ou kap kontrole la plage nan moun. fok ou men mou bon kote ou brale. Nou pa kou kene kote nou brale, mwen ma sa mble komple. La, la, la di fok se nou menm nan, se ke dey ki nou menm nan pale, si la kap dirije yo? A isye, a isye. La m pa ka di sa kap dirije yo, paske jounen jodi ya, yon len nou an ba nou tout ap soufri. Ok, men eh... e... A isye, an nou yeah. di a isye, paske map klen anseman ma vò, fò nou anten mm -hmm. nou nou menm. Se basen anman sep, sepe ten nef prezid da iti, sepe ten haitien nan peyi da iti ta kou nan diaspora. Si nou pa ka antan nou, fa nou antan nou sou bagay. Fa nou antan nou sou bagay, paske map klayan sa ma vò. Fa setran jevin tan kou e tetra ciklin pou kansè. Nou pren le jodi ya. Nou pren le jodi ya, pa ge problem ma, ma ba oui. Nou pren le jodi ya, pa vre. Li krason ekip gang. Me bas gang nan toujou rete nan peyi da iti. E pa bliye. Leke ou fos etranje debake, yo gren solda makis yo paye 3-4 mil dola. Souven gonseri ki soti la kayo, yo pap touche model la jan sa. Si se lage pou yo lage zam nan kelke pa, e nou tout kon sa. Gonseri de zam ki nan peyi da iti, le wap gade se zam ki te fe ghe ki kote sa. Koman fe ou fe nan peyi da iti? Solda vi navel, e bil jos lage. El. Nou jos lage ou nan peyi ya, e bi wap fe sa ou vle. Peyi pa dirije kon sa. pou ki sa les Etats-Unis passe tout ton la investi den milyard de dolan nan kesyon servis intelijans. Se pou peyi a pa tombe nan sitwasyon difisil pou l kontrole. Me, nan kouche, nan kouche nan pen sekivite. Sekivite a pa ka vini kon sa. M leon informasyon la yer, m kol li l tou, pou te gouvenman sa kap demisyonik pou ale. Yon an derni aksyon li pose se kene gyo deke se 100 milyon de goud nan kom entelijans. Exactly. 100 milyon de goud se pou ki moun d'abord, se pou minis interye ya, jiska brez an se ga ikoni, ili yi toujou, menm si l kache nan ambasad la. Donk, 100 milyon de goud sa ki dekese ya, outan de bien se l ajan e renseyman. Exactly. Sa son informasyon nan bay. Men, l ajan renseyman sa, ke negyo dekese ya, se pou fe ki sa? Se pou a fe payo? Men eske sa... C'est Blanc qui fait ça. Ça, c'est une. Deuxièmement, mon il m'a parlé à chaque jour, nous fait cette discussion, nous. Il dit que, ah, mais faut que connaître que, et, c'est étranger qui empêche que fasse ceci, qui empêche que je gagne, qui que sécurité, qui empêche, c'est étrangers qui met gang, c'est étranger qui met politicien. Je me dis, ok, pas un problème. Pas un problème. Soubaz sa, ma pati avou. Bon, nou di se etranje ya ki met gang yo. Nou mèm an kwa di, gang yo dwe fè revolisyon. Mè, ki jan wale fè, fè revolisyon si se etranje ya ki met yo? Si se etanjounik met yo? Sa vezi, nou da kwa ki se etanjounik met yo epi nmanje, nou mwende pou yo manje met yo an kwa? Fwa moun yo, kade, fwa mkonde ki sa nan pali an pil fwa? Mounio dit que c'est les États-Unis qui mettent Gangio. Bon, on prend ça. Mais kouna, comment même ça va demander pour que Gagnon fasse révolution Contre qui est-ce va faire révolution Nous, d'accord, Gagnon c'est mettre des politiciens ici. Et nous demander pour que les politiciens fassent l'autre agenda qui est différent de Pas Blanc. Comment on va le faire ça Parce que tout agenda qui parle dans le sens Pas Blanc, c'est une forme de révolution contre Blanc. Et comment pour ou, ou renverser On, si dou, ou lache, ou me koken bi. Ba komren? Lòk jò di a, se pa mwen menm, nou ki, kom si mwen dadou, ki man defo gen fòs. E pa mwen menm, se situasyon mwen del. E situasyon del, mwen del, pasou mwen mba jom mwen travay nan letan, mba jom te gen, mpa pa mwen kap dirije, mba jom te gen fòmè mwen kap dirije. Ou mwen mwen dadou, mwen mwen par de responsabilite.

Gon chwa pou nou fe kanmen Paske zanm ki nan me gang nan Li soti les Etats-Unis Les Etats-Unis ap komini kavel Epi wap gade Ministre ini ambasade ala La polis re ini ambasade ala Tout konton pasi ambasade ala Yo a planifiye la sekurite pou le peti pe paise M ramase paket mwen Koz abitan pa mize la vil M prale Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.